Lachin, gouvènman chinwa a, e Chin kontinantal, Gran Chin, ebyen yo t ap kraze legliz yo. Ou wè l? Yo pa t kwè nan Bondye, se pou yo t ap kraze l. Gouvènman sa a te gen anpil pwoblèm ak moun k ap preche, ebyen yo mete traktè nan legliz yo, alè pastè pa t ap gade, l ap mete traktè nan legliz yo. Ebyen maten an la a, gen anpil moun k ap chèche kote an Chin pou y al priye, pou y al priye. Ou wè l, paske yo bezwen Bondye, se yon nesesite. Malè a ou menm ki jwenn Dye maten an e ki gen chans tande la parole de Dieu e ki pa mete la parole an pratik, paske pou sa w ap rale sou ou menm yon jijman. Se sa ke la Bib di. Donk nou pral antre nan e predikasyon nou avèk ou, pandan ke nou fè w konnen dabò ke liv Jak la se yon liv ki fè diferans ant kretyen e lemonn. Ou ka ap nan legliz la, si ou pa pratike les œuvres de la parole de Dieu, ebyen ou se lemonn. Nou wè premyèman li di, si vous accomplissez la loi royale selon les Écritures, tu aimes ton prochain comme toi-même, vous faites bien. Lalwa, lè nou wè le mo wayal, nou wè yon moun ki egzakteman ap fè yon bagay avèk senserite e responsabilite. Egzakteman, se yon moun ki wayal nan sèvis li. Lè yo di a, misye se yon nèg wayal, se yon dam wayal, sa vle di se yon moun ki asime responsabilite ke l gen, ke l genyen. Wè, sa se e premye bagay ke nou wè, egzakteman la lwayote dan lekriti. Sa vle di fòk ou mete la pawòl de Dye an pratik, fòk ou fidèl avèk la pawòl. Se sa k fè de yon kretyen, apre sa ou ka fè tout vi w ap mache legliz, epi demen, lè Kris tounen, paske l p ap vin sou tè sa, lè w al rankontre l nan lèzè, ebyen l ap di w deyò chyen, m pa rekonèt ou. Poukisa? Paske w pa t mete lapawòl an pratik, ou pa t pratike pawòl wayalman. Lè w pratike lapawòl wayalman, w chèche konnen, paske anndan lapawòl de Dye, gen anpil kontni. Les contenus de l'écriture. Wè, lè nou pale de contenu de l'écriture, nou pale de divèsite, hein, ki anndan lekriti a ke nou sipoze nou dwe, e pa sipoze dwe mete an pratik pou nou kapab egzakteman sove nanm nou e jistifye devan Bondye. Se sa. E n al wè, men si vous faites exception de personne, vous commettez un péché, vous êtes condamnés par la loi comme des transgresseurs. Pandan w ap fè le byen, hein, pandan ke w ap akonpli misyon w, ki se fidelite avèk Lekriti, nan wayote a, si w ta jwenn yon moun pandan w ap fè zèv, pa egzanp, ou ta jwenn yon moun ki swaswaf, yon moun ki grangou, e w di, a non, moun sa twò sal, m p ap ba l bagay mwen, epi w komèt yon peche, piske Labib di piga w fè eksepsyon de pèsòn. Se sa le pwoblèm. Donk nou gen yon responsablite avèk Lekriti pou nou akonpli Lekriti a pa antyè nan tout entegralite li. Nou pa ka fè bagay pasyalite. Kretyen pa kapab viv avèk pasyalite, w ap mete yon bagay yon kote, sa pa ladan l, sa non. Otomatikman ke w responsab, ou pran angajman pou sèvi Dye, epi yon pawòl Dye, moun ou jwenn sou vwa, se pou sèvi avèk moun nan fidèlman, avèk senserite e onètete, se la responsabilite. Ou wè sa? Se sa ki enpòtan pou nou. E nan 10 la, li di ka quiconque observe toute la loi, mais pèche contre un seul commandement devient coupable de tous. Wè, dans les 10 commandements, gen moun ki di ke L'Ancien Testament n'existe pas encore. Ah, maten an nou wè ke les 10 commandements étaient écrits par qui? Kilès ki te ekri 10 kòmandman an? Bondye beni legliz la. 10 kòmandman se Dye ki ekri l bay Moyiz. Nou di ke Labib enspire pa Dye, ekri pa 40 òm ki enspire, men genyen 10 kòmandman se Dye ki ekri l remèt li nan men bay Moyiz. Sa vle di se sont des choses inviolables. Se sa k fè nan Labib nou pale avèk, nou jwenn des faux docteurs. Les faux docteurs se moun egzakteman k ap detounen w de Lekriti, moun nan di w ke sa se bagay Ansyen Testaman. Èske gen kote pou di sa? Pa gen kote sa vle di moun sa se yon fo doktè, se yon moun ke Satan itilize pou fè w pèdi le salut, pou fè w pèdi le wayòm. Paske otomatikman ke w pa aplike Lekriti kòmsadwa, donk ou se yon moun ki dozado avèk Dye, ou pa mete la parole de Dieu en pratique, ou se ènmi bon. Li di sa nan Ebre chapitre 10 vèsè 26. Si ou pa aplike la pawòl kòmsadwa, ebyen ou devyen otomatikman ènmi de Dye. Donk nou pa ta vle pèsòn ki la maten an se ènmi Bondye. Lè w ènmi Bondye, ebyen tout malè nèt, tout kalamite ap vini sou ou. Nou wè sa. En effet, celui qui a dit tu ne commettras point d'adultère a dit aussi tu ne tueras point. Or, si tu ne commettras point d'adultère, mais tu commets un meurtre, tu deviens transgresseur de la loi. Ou wè, chak fwa ke w gen yon bagay pou fè, alò, yo pran de mo sa yo ki pi grav, adiltè avèk tiye moun. Ou wè, se de bagay ke lè yo di, oh, entèl tiye entèl, mezanmi, se gwo krim. Se tout latè ki an branl paske gen yon moun ki fè yon krim. Yo pran de sa yo. Men Labib sot di nou la ke pa gen peche ki pi gwo pase peche. Li di si w ap fè eksepsyon de pèsòn, se deja yon peche ke w komèt. Donk sa vle di ke w gen yon responsablite avèk legliz maten an, paske legliz la se kilès li ye? Se yon kay nou gen la, men pou legliz la se ou menm. Se nou ki legliz la. Se pou youn fidèl anvè lòt e se pou nou fidèl avèk Dye. Lè nou pral wè fidelite lòm avèk lòm, se nan tout angajman ke w gen avèk yon lòm, premye angajman ke lòm nan genyen, li genyen l avèk fanmi. Lè nou di premye angajman ke lòm gen ak fanmi li, madanm nan gen angajman avèk mesye a, mesye a gen angajman avèk madanm nan. Chak moun gen yon fonksyon pou yo ranpli e fòk yo ranpli fonksyon yo kòrèkteman. Si ou detounen w de fonksyon, de responsablite w, epi ou se yon moun k ap dezobeyi lapawòl de Dye. Se sa, maten an, ke pou nou vini kretyen, nou sipoze sibi yon Forme-moi pour ton service. Si w vle sèvi Bondye, ebyen fòk ou aksepte pou lapawòl de Dye fòme w, fòk ou aksepte pou Lekriti antre nan ou menm, pou l travèse w, pou w viv selon Lèzekriti, e lè sa reyèlman non w chanje. Ou pa mesye entèl ankò, men w se kretyen. Wè, paske non sa yo ba yo nan Antyòch, se moun ki resevwa Lespri de Dye, e pa de moun ki avèk lespri chanèl, yo te diferan de lemonn. Se sa. Donk, n al wè ke maten an, legliz la gen yon responsablite, gen yon kominyon fratènèl ki anndan legliz la. Chak moun ki anndan legliz la k ap travay, ou sipoze pote egzakteman dim ou anndan legliz la. Chak moun ki anndan legliz la, ou sipoze pote ofrann ou vin depoze l anndan legliz la pou nou kapab egzakteman gen mwayen pou kab kontribiye pou lèv la, kay la kab peye, pou moun ki p ap travay la kapab jwenn manje pou l Pou l manje, se sa ke Labib di. Alò, si moun ou pote l bay la pran l pou kont li, fè sa l vle avèk li, Bondye ap pini li, paske nou pa gen pèsòn k ap echape anba jijman Bondye. Kèlkeswa moun kote ye a, ou pran pou chak moun kri di l ap vini avèk rekonpans pou chak moun selon sa sa w fè, selon zèv ou. E sa k fè, e pa paske yon nèg pastè l sove. E a paske nèg la se dyak ki fè l sove, e a paske nèg la se yon bon frè ki fè l sove. Nèg la sove paske l mete lapawòl an pratik, egzakteman. Kèlkanswa moun kote ye a, paske Kris pa pral gade sou figi pèsòn lè l vini. E sa k fè l vini deja kòm sovè, men lè l vini l ap tounen kòm jij. Jij pa nan pasyalite a jij pa gen pa pou a pèsòn. Jij la vin jije selon lajistis, ou fè sa w te fè, ou te pitit li, ou te mete w de kote, men plas pa w la. Ou se te madanm, men plas pa w. Paw la, sa fè l di de moun ap woule nan moulen. Youn prale, lòt la pre. De madanm ak mesye nan menm kabann, youn prale, lòt la pre. Lè l gade l pa wè mari a. Lè l gade l pa wè madanm nan. Poukisa? Paske madanm nan pa t pratike lapawòl. Se mari a ki pratike lapawòl, mari ale. Lè w gade w pa wè mari a, ou pa wè madanm nan, se madanm nan ki pratike, madanm nan a. Se sa ki ye maten an, donk nou gen yon responsablite e avèk lekriti, se sa kò kretyen, e se sa kò vin la maten an, ou vin chita pou aksepte pou labib fòme w e pou viv jan labib vle w viv la pou ka kretyen. Apre sa w ka fè tout vi w ap mache legliz ou pa kretyen. Se sa Jak di, pa mwen ki di, se apòt Jak ki di sa. Li di pale e agissez comme devant être jugés par une loi de liberté. Well, well, li di w pale epi aji avèk kòm yon lwa de libète. Sa vle di pou bagay moun ap fòse w fè. Se nan konsyans ou lib ou konnen ke w gen yon responsablite avèk madanm nan avan w sòti nan kay la, fò w di cheri kòman kay la ye, kisa k manke nan kay la. Hein, dèfwa moun nan di w kòm pa bon non men kite m achte tèl bagay pou w avan w sòti al travay. Ou mete tout sa w konnen moun nan bezwen, se yon responsablite paske moun nan e sou kont ou li sou kont ou li ye. E menm jan tou madanm nan tou konnen mari a vin kite nan kay la epi w fè ti manje w kite pou li fè jounen ap travay. Nou nan yon tè etranjè, lakay nou se gason k al travay majorite fi ret nan kay. Men kounye a, kote w ye jodi a la, fi a ka pa mache nèg la rete. Ou gen yon responsablite pou panse madanm nan ap vin a katrè, pou prepare yon bagay kite pou. Ou mèt konnen nan tan w al bay manje wi, depi nan wout w al akeyi, met ti dlo pou li. Cheri m menm kite dlo la pou lave men w, sa kite pou pase men nan pou li. Kòmanse mande l kòman l fè jounen a. Hein? Fòk gon egzakteman yon fratènite. Si pa gon kominyon konsa ebyen Kris pa nan kay la. Nou ka fè tout vi n ap viv ansanm, nou pa janm gen kote, nou pa janm tande nou pale, men nou pa fè yon bòn vi. Bondye beni nou wi. Paske se pou egzakteman kite la pwisans de Dye travèse w, pou kè w egzakteman libere, e lè sa moun nan li avèk fyète l, lè depi aprè midi kèlke tan kontan konnen, ah mari a ap vini, lè mari a vini l ap gon souri sou lèv la, lè madanm nan vini ap gon souri paske pral gon kominikasyon. Well, Bondye beni nou. Nou bezwen viv. Èske w la? Nou bezwen viv fason ke Lesyèl vle pou nou viv la. Paske lè w pale, pale lapawòl, ann li Bib epi fini ak kesyon an. E li pale a. Men Labib di pou aji. Hein? Sa vle di ke fin li pawòl la, mete pawòl la an pratik. Si m pa aji, e kòmsi m pa pran anyen, m lave m lòt m siye la. Kris t ap pale a mesye yo. Satan konn li byen, epi Kris di mesye yo, E, e, gen moun ki tande Satan tande vwa Bondye, li konnen Bondye egziste, men li pap sèvi l. Alò, kisa n va di nan mo sa a? Paske nan tèks la, li eksplike ke Satan konnen Bondye egziste, li tande vwa Bondye, men li pa sèvi bon. Sèvi Bondye se lè w obeyi a la pawòl. Sa vle di Satan pa konn wè se anndan kè lòm li ye. M pa gen bon zèv. Wè, men si m pa gen bon zèv, m pa kretyen. Sa k fè nan Matye 23 a, Kris ap pale avèk mesye l yo, li di avèk foul la, li di yo, tande. Matye 23 nan vèsè premye a 2, li di, Gade, Farizyen ak Sadiseyen yo, yo kanpe sou chè Moyiz la, asavwa sa a, ebyen, yo anseye nou lapawòl la, fè tout sa yo di nou fè, men piga fè tankou yo, paske yo menm yo preche, men yo pa pratike lapawòl. Se pa sèlman pèp ki bezwen pratike lapawòl. Òm de Dye a, egzakteman, pastè a bezwen pratike lapawòl. Dyak la bezwen pratike lapawòl. Frè legliz la, tout moun an jeneral bezwen pratike lapawòl pou yo kab sove. Epi legliz se pa yon kesyon egzakteman de vichita, paske m gen kostim, e pa yon kesyon paske m byen abiye, e pa yon kesyon paske m gen machin vin pou moun ka wè m, non. Legliz la se yon kesyon egzakteman de vin fòme w pou le wayòm de Dye. Piske gon jou k ap vini, fò w konnen kote w prale, paske nan Jowèl chapitre 2, li pale de yon jou nwa, yon jou terib, e jou sa nan Chin kounye a, gen anpil moun kote an Chin ki wè moun ap vini leve kouri. Wè gen moun an Chin te wè ap pran yon diri, l wè de moun ap vini, misye pran bwa. Moun ya vin kote l ta pran pou resevwa men misye pou kowonaviris, yo pa konn kowonaviris ba li, leve kouri. Misye pou pale kite moun yo, e moun misye fè sa l gade l wè. Kwa misye mete misye mete misye mete deyò. Wè, sa vle di ke kounye a, maten an ma wè yon bagay tèt mesye. E nèg sa a, si l te gen Kris la, li pa t ap kouri non. Li pa t ap kouri. Paske egzakteman kowonaviris la, li pa la pou preche. Si reyèlman w ap sèvi Bondye fidèl, ou fin priye Bondye, ou gen angajman avèk Bondye, epi ou mèt sèvi ak mikwo moun ki te genyen an genyen, li pa ka ba w an. Piske w kouvri pa la pwisans de Dye. Men sa l te di, yo pa ban toto w ye la k ap ba w anyen non. E lè w al fin di sa, l fini wi. Lè w fin di sa w fini depi w fè la pale avèk lafwa, tout sa w di avèk lafwa la pa bon. Li fini sa fini wi. Men pou sa fèt, fòk ou mete la parole de Dieu en pratique. Dans le livre Psaume 34 au verset 8, il dit l'ange de l'Éternel campe autour de celui qui le craint et les a rachetés au nom. Men si w pa gen la crainte de Dieu, ou pa met la parole en pratique, ou panse w kretyen, ou pa kretyen, ou pa gen okenn konba ke w ka fè, epi w mèt wè w konsa egzakteman w sijè a la destriksyon, poukisa? Paske w pa mete pawòl Bondye an pratik. M di w ane pase lè konsa Chin Ebyen kap kraze legliz. Ebyen aprè kap gade ke gon dam ki di nou kontan nou wè kot tant nou te, moun ap vin priye, yap chèche Bondye paske Bondye frape pyel, li fè yo konnen Bondye se li ki bon. La yon pakèt pèp rebèl deja gen ap pale di gon pakèt bèt pou moun pa manje, moun sa ap manje bèt sa ki pou gouvènman lakay yo, m te di sa deja la. Lè yon gouvènman fè yon bagay, yon chèf ou chwazi pou dirije w, ebyen lè l pran yon desizyon, lè l tire kolè Bondye, e pèp la k peye sa. 2 Samyèl 24, 1, 1 Kwonik 21, nou wè ke David, lè l al konte Izrayèl, ebyen, Dye di David, ou gen twa opsyon devan w. E swa m fè w fè 3 sa kouri devan ènmi, oubyen m ba w epi depi egzakteman 5. sipozan, Dye ki te chwazi pami yo. Ou konn sa l fè? Se otorite li ye. Li di Bondye ban mwen pi legliz, paske si m mouri devan Eli, egzakteman m ap wont. Entèlijan ke l ye, l konnen si l leve pou etènèl l ap pèdi wi. Bondye beni nou. Ebyen l di Bondye epi epi konbyen moun ki mouri? 5000 moun mouri yon sèl jou. Òm, san konte fi a timoun akote. Ou wè? Sa vle di ke tout plè lalwa, yo mete moun ki te kreye lwa a, mete l nan aplikasyon, epi moun k ap peye konsekans la se le le pèp. Ebyen jodi a sa k ap pase an Chin nan e pa lòt bagay non, se lakolè de lakolè de Dye. Ou wè? Lakolè de Dye, piske la désobéissance. Donk maten an nou bezwen vini a la parole de Dieu, nou bezwen vini a l'obéissance de la parole de Dieu pou nou ka jwenn gras devan Bondye e tout pwoteksyon ke n ap chèche yo. Piske Dye pa gen bagay li pa ka fè. Sinon ke se peche nou mete yon baryè antre nou avèk Dye ki pèmèt ke egzakteman la puissance de Dieu pa aji nan la nan lavi nou. Donk nou bezwen egzakteman mete an pratik la parole de Dieu e pou nou kapab wè la glwa de Dieu ap briye devan nou. W ap wè tout sa k ap fèt nan mond la, lè w ap wè lemonn ap kriye, lemonn ap gen grinsman dedan, men w wè ki abrite w anba zèl Bondye pa gen anyen ka ki ka rive w paske kote w kache a se anba zèl Bondye ke w kache. Se sa la Bib di. E se pou nou kwè nan pawòl la. Ou wè, se pou nou kwè nan pawòl la. E nan Matye chapit 2, Galat chapit 3, le vèsè 10. Galat 3 vèsè 10, kisa l di la? N ap gade pou nou wè. Car tous ceux qui s'attachent aux œuvres de la loi sont sous la malédiction, car il est écrit, Maudit est quiconque n'observe pas tout ce qui est écrit dans le livre de la, dans le livre de la loi. Tout moun ki pa mete lalwa an pratik, ki pa pratike la parole de Dieu comme ça doit, ebyen w se yon moun k ap rale la malediksyon vin sou. E lè nou di malediksyon, alò pa konprann dèfwa nou di mo yo, men gen moun ki pa konprann sa mo a siyifi. Malediksyon, se tout bagay mal yo an jeneral, w ap rale vin sou ou. Epidemi, pandemi, aksidan, katastwòf. Tout bagay sa yo ap vini, poukisa? Paske nou pa mete la parole de Dieu an pratik. Dans le livre de Matthieu chapitre 5 verset 19, hein, li pale menm bagay la ankò. Li mande pou nou mete la parole de Dieu an pratik. Chak fwa, hein, chak fwa w ap vin legliz la, pa vin avèk men w vid. Si w gen 50 pyas, ou pa ka bay 50 pyas la, men w ka bay 10 reyal. Ou ka bay 7 reyal pou ede legliz la vanse. Hein? Ou kapab vizite yon frè, ou ka vizite yon sè lè w gon ti tan lib. Pa chita egzakteman nan bay blag. Pran Bib ou, kontinye ap fè lekti la parole de Dieu. Lè w fin pale a madanm nan, w pale a timoun yo epi yo chita ansanm. Nan kay la nou reyini ansanm, nou li la Labib. W ap chèche la pwoteksyon pou jenerasyon fiti. Paske si w pa fòme timoun nan depi aswè a, maten an ou pa montre l pou li la parole de Dieu, ebyen demen li p ap gen sans non. E se yon timoun egzakteman ki sijè a la malediksyon. Tout moun ki pa pratike la parole de Dieu, ebyen malè ap ri, ap rive yo. Ou pa bezwen pè demen, di gen labib ki di l. E sa k ap pase la nan mond la aktyèlman la, nou gen yon pakèt moun k ap fè yon pakèt bagay mal nan mond la, nan play yo, yo, yo tout moun anndan play yo, y ap fè yon pakèt bagay ki dezagreyab a letè, y ap manke Bondye de dega. Ebyen, lè w manke Dye dega, egzakteman w atire vè w menm lakòlè de. La colère de Dieu. Ebyen la colère de Dieu sou latè la wi. E pa lòt bagay non. Nou konn tande l ap pale nan tan pase. Egzakteman nou konn wè egzakteman de moun fè de bagay ebyen Dye reyaji. Ebyen se menm Dye a k toujou la. Se li menm ki la yè, ki la jodi a, k ap la etènèlman. Paske Dye pa gen moun ka ranplase l, pa gen moun ka detwi li. Se sèlman li menm ki Dye dè dye, Senyè dè senyè, Wa dè wa etènèlman. Hein? Donk, li gen kapasite pou l pran dè desizyon. Maten an, legliz la bezwen mete lapawòl an pratik. Legliz la bezwen transfòme. Legliz la bezwen egzakteman konnen kilès li ye, kote l sòti, kote l prale. Paske kote nou pral rankontre avèk Kris dan lèzè, ou pral bezwen yon kò gloriye. E kò sa a, se yon kò k ap la etènèlman pou l ap viv lavi etènèl. Lavi etènèl. Donk, li pa oblije kite. Bagay tèrès fè n pèdi relasyon avèk Dye. Nou gen anpil moun ki pèdi relasyon avèk Dye pou lèchoz tèrès. Moun nan egzakteman ap akimile bagay sou latè, li di a non, m ka pote 50 goud legliz la, men si m pote 50 goud la, m ap pòv. Si m fè 10 mwa ap bay 50 goud, sa ap fè m 500 reyal, m ta ka achte yon bèf avèk li, e moun nan kite. Nou ka pran kout pye nan 2 Pyè 2, 2 Pyè chapitre 2, le. 2 Pyè chapitre 3 vèsè 10. 2 Pyè 3, 2 Pyè chapitre 3 le vèsè 10. Ekizman, n ap pran depi nan vèsè 9 la. Il dit, le Seigneur ne tarde pas dans l'accomplissement de la promesse, comme quelques-uns le croient, mais il use de patience envers vous, ne voulant pas qu'aucun périsse, mais voulant que tous arrivent à la repentance. Ou wè ke Kris di l ka vini deja, men gen anpil moun k ap mache ak pye yo gaye. Sa vle di chak moun gon bagay yo pa fè nan lapawòl la. Ebyen li pa ka vle pèsòn pèdi. L ap pran pasyans pou tout moun ka vini a la repan. L ap pran pasyans pou tout moun ka vini a la repan. Kisa k repantans la? Se mete an pratik lapawòl de, mete lekriti an aplikasyon nan lavi w. Transfòme espirityèlman. Se sa la transfòmasyon. Hein? Si w di ke w bezwen yon nouriti pou nanm ou, c'est quoi la nourriture de l'âme? C'est l'écriture. Men se la parole de Dieu. Men lè w jwenn lapawòl la, se pa pou w li l sèlman, sot li sa nan Jak, men se li pawòl la, mete pawòl la an pratik. Mete pawòl la an pratik. E nou pral wè ke nan 2 Pyè 3 a, vèsè 10 la, kisa l di? Li di, Le jour du Seigneur viendra comme un voleur. En ce jour-là, les cieux passeront. Yo tankou kawotchou. Yo p ap egziste ankò. Donk, pa kite bagay sa yo toumante w. Pa kite sa tèlman pou amour des choses terrestres pou pèdi le royaume de Dieu. Paske gen yon transfòmasyon ke w ap bezwen. Paske egzakteman, ou wè menm les cieux, li pale egzakteman les cieux. Les cieux dissoudront. Paske anlè a, li pale de syèl. Alelouya. Lè n pale de syèl, gen moun ki panse se yon espas ki anlè a. Wi, se yon vout ki anlè a, yon vout enfini. Anlè a pa gen anyen non anlè a. Bondye beni legliz la. Anlè a pa gen anyen. Se yon vout enfini. Lè l pale de sye, de sye, li pale de espas. Menm lè w fè yon kay, ou di kay la egzakteman premye grasyèl, dezyèm grasyèl, twazyèm grasyèl, jiskaske anlè a se yon enfini ki anlè a. Sèlman deplase solèy la. Kòm yon limit ke l bay lòm, pa gen lòm ki ka depase solèy la. Gen limit, paske Dye, alò, nou menm nan enkonpreyansyon nou, nou manke kapasite pou nou konprann les choses, le mystère de Dieu. Ou wè? Paske le mystère de Dieu doit être révélé aux hommes de Dieu, selon Deutéronome 18 et verset 29, Dieu dit que, je relève les mystères aux l'homme, aux fils de l'homme. Et les choses cachées sont à moi, afin que le Christ ne soit pas blasphèmé. Si n ap gade anlè a, Bondye mete solèy, li bay lòm limit, piske lòm tèktèk anpil, lòm te ka kite lari, y al nan lari, men solèy la yo pa ka, yo pa ka, yo fè yon chi, yo pran yon astwonoyid, yo prepare l, yo voye mete yon chen anndan l, yo voye l anlè a, epi l pale chen an boukannen, lè chen an tounen, yo rale l tounen, yo pran l konsa, se poud ke l fè. E pou Bondye bay lòm limit yo. Wè. E depi la pou lòm te wè reyèlman ke Dye egziste. Men jiska mentnan lòm ap fè la rebellion à la parole de Dieu. Pifò nèg wè ke anndan legliz k ap preche la yo pa pratike la parole de Dieu. Dans le livre Jacques, Jude, Jude premyè pati vèsè 4, li di se yon trafik ke nèg yo ap trafik. Gen anpil moun wè legliz ki plen moun, y ap trafike moun yo. Paske moun yo pa aplike lapawòl kòmsadwa, yo bay pawòl la men yo ap fè yon trafik. Ebyen Dye pale l ap vini avèk yon epe. E li ap vini avèk yon epe pou l vin vanje avèk moun k ap fè trafik la. Wè, sa li ye, sa li ye, sa fè maten ou bezwen mete w alabri. E sèl kote pou mete w alabri, se pandan w ap pratike la parole de Dieu. Ou mèt tande lòm ap di w tout bagay, tout bagay, fè lòm nan eksplike w, paske anlè a w la, Kris p ap vin la ankò, li p ap vin sou tè sa a, tè sa a daprè, egzakteman 2 Pyè 3 vèsè 10 la, ebyen tè sa a ki pral pran dife, nou pral rankontre avèk li dan lè, dan lèzè. Dan lèzè. Wè, e moun sa yo kote yo prale a, kote y ale a, yo prale egzakteman tou dwat devan twòn, devan gran twòn blan, e aprè pou y ale egzakteman nan lanfè etè. Moun pale de li, e Joseph Smith, le fondatè de Mòmon, ebyen se yon nèg ki kite yon sistèm nan men ministè sa a, Ebyen, li anseye mesye yo, jiska mentnan si Mòmon ap preche yo, e si w di yo pa vle konvenk ou, yo di y ap voye Smith kote w, on nèg ki gen dè tan, dè tan, dè zane depi misye mouri, e reyèlman vre, lèswa lè w dòmi, si e nenpòt moun voye, w ap wè misye parèt sou ou, abiye a chemiz blan, fason kaki sou li, e l avèk Bib li nan men l vin anseye w lapawòl nan nwit lan. Fè sa. Wè. Sa vle di yo, misye se yon nèg yo skandalize kòm on demon. sa te m t ap tande sè Manase k ap pale, li di, Smith Joseph pral devan lekòl. Li gran pou l blan. Se sa paske li kite egzakteman, yo itilize l kòm yon espri. Bondye beni nou wi. Gen anpil moun wè mòmon mòmon la, ebyen paske yo voye misye kote yo vin nan kay yo pwomèt y ap voye l, e lè y al envoke l e li vin kote w vre. Nan swa l pou w al parèt kote w. Epi n ak Bib li nan men nou. Ou wè, sa k fè, Bib la ou wè la, gen anpil moun ki panse tout moun ki a Bib li pral lesyèl. Se yon bagay yo pran anpil prekosyon avèk sa. Gen Bib la, dyab gen Bib la nan men yo tou. Bondye beni nou wi. Egzakteman. E misye la pale ak Bib la, l ap chita avèk ou, l ap anseye w lapawòl kòmsadwa. Ou wè, il est des disciples démoniaques. Egzakteman, se yon satan, egzakteman, misye skane pa dyab e itilize egzakteman e sistèm sa a, gen anpil, anpil moun ki di, oh, se son Dye. Paske yo te pwomèt li ap voye l e reyèlman misye vin. Wi, yo vwale. Men avan sa, n ap kontinye nan Matye chapitre 5, le vèsè 19 avèk ou. Nou pral gade kisa Dye di. Hein? Paske nou menm djòb nou se preche revni Jezi Kris e prepare lèzam pou lesyèl. Matye chapitre 10, li envoke yo, li konseye yo, eskize mwen, pou ka antre an kominikasyon avèk Dye, an kominyon avèk Dye, pou pratike lapawòl de Dye. De Matthieu chapitre 10, le chapitre 5, le verset 19. Matthieu 5, 19, men sa l di la, Celui donc qui supprimera l'un de ces plus petits commandements et qui enseignera aux hommes à faire de même sera appelé le plus petit dans le royaume des cieux. Ouais, mais celui qui les observera et qui enseignera à les observer, celui-là sera appelé grand dans le royaume de Dieu. Sa fè pwoblèm nan, se pou nou mete lapawòl an pratik dan tout entegralite. Pa gen egzakteman m fè sa, m aplike sa. Moun ki anseye w fè sa, ebyen, moun sa a li menm li p ap antre, ni ou menm tou p ap antre non. Bondye beni nou. Bondye beni legliz la. Matye chapitre 5 vèsè 19, Si gen yon moun ki anseye w lapawòl, li vin di w ke sa se Ansyen Testaman, ou pa pratike l, ebyen moun sa a li pa prale, e ou menm tou ou pa prale non pli. Paske Labib è klè, li di moun ki anseye, ki obsève lapawòl la, e ki pa obsève pawòl la, e ki anseye lòt moun pou lòt moun nan pa obsève l, moun sa a l ap pi piti nan wayòm kote Bondye a, k ap travay depi pye l la. E sa Labib di maten an. Donk nou bezwen transfòme e pou w aplike lapawòl. Ann di alelouya! Alelouya! Dans le livre de Matthieu chapitre 4, le vèsè premye a kontinye. Nou pral wè ke Satan pa gen moun ke l pa tante. Satan tante tout moun. Pa vle ke Kris obsève li si reyèlman w se pitit Bondye, fè bay lòd pou wòch sa a tounen pen, wa jwenn li wa wa manje. Wòch konte. Kisa Kris di? Lòm pa viv avèk pen sèlman, men de tout pawòl ki sòti nan bouch Bondye. Li itilize lapawòl pou l vin Kris itilize lapawòl. Maten ou bezwen konn labib wi. Ou bezwen konn lapawòl menm nan somèy wi lè ènmi an vin pou pran w nan dòmi gen moun ki dòmi pa leve non ènmi an kase boul nan dòmi an wi. Gen moun lè souvan lè yo nan dòmi yo wè kote yap pase pakèt rejiman dèyè yo, gon nèg ki tap dòmi misye tap preche epi pandan misye ap preche gon dyab yo lage dèyè misye, chak misye pral dòmi misye wè lap tonbe sou pakèt kout misye woo woy! Se leve lè leve nan dòmi li te ye. Misye te gen pwoblèm, yo paka dòmi nan kay la, li fè 2 zan ap priye avan nèg sa rete rete. Dyab se yon bagay ki anpil pwisans. Chak fwa misye pral misye kouche li fè li konn dòmi la misye pa ka dòmi non. Chak somèy pral pran misye pral tonbe sou pakèt kou, pakèt kouto, se de gwo frenn kap tonbe misye la wi! Lè l gade wè nan dòmi li te ye. Misye pase kòm 2 zan konsa. Madanm sòti la di chalòm. La wè pa fè. Ala e chalòm ala e pa fè. Men kounye a misye trete pou l al vann Men avèk anpil pri. Se pa priyè fè tout bagay la. Priyè la ban nou repo. La priyè ban nou repo. Les chemins sans défaut. Pa bliye! Pa bliye priye. E se la w gen viktwa wi, e la misye gen viktwa wi nan lapriyè. Wè, paske gen anpil moun ki gen mirak, men fo mirak yo ye, pa egzanp, se vòl al Ayiti. Gade pou gremès la nan alò. Nan dòmi an gade mizè l pase gen lè yo pa ki lè leve maten l pa ka brase kò l. Lè lespri di sa pi gwo bagay fè maten nan lapriyè e konfese a Letènèl paske gon pwoblèm. Ou wè pwoblèm nan, pou kraze pwoblèm nan, fòk ou rete sou je. Lavi ekri yon fè posib pou ki lit a je. Debou, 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 koute kò. Sòlda di wa, tene, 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 fò. Le temps d'aller. Alelouya. Se sa ou vin batay, men fò w kenbe fò. Le temps d'aller la gloire, à savoir la parole de Dieu, ou mete l an pratik, w ap mache de viktwa an viktwa, ou fè kwè ènmi an ap kouri dèyè w, pa okipe l, ènmi k ap tonbe o non de Jezi. Paske w kache egzakteman sou Lespri Bondye. San anvlope w. Pa gen anyen k ap fè w non. Lè w anvlope avèk le sang de Jésus, yo mèt anchene w, chèn yo ap kase. Egzakteman yo pran Pyè, anchene li. Men legliz t ap priye. Legliz t ap priye, gon vwa k pale a, gon sèvant ki tande Pyè pale. Gen youn ki di, o Pyè, Pyè kote Pyè ye? Di l tande vwa sa, se vwa Pyè. Misye frape, di ouvè pou li. Egzakteman, ou konnen mizik libere? Sèl kote w ka libere. Sèvitè sa la, l ap temwaye w la aktyèlman la. Egzakteman, si te gen pwoblèm, chak lè l dòmi, l wè yon pakèt kouto. Yo fè yon ekspedisyon. Wè, dèyè li. Misye pa ka dòmi, misye pase depi 2 zan konsa. Chak jou l ap, a wi, wi, wi! Se leve lè l dòmi, li al tonbe sou pakèt kouto. Men sa pa gen jistis. M ap byen nou envite w pou w pran angajman avèk Dye, paske chak moun ki vini kòm kretyen, ou gen yon responsablite avèk legliz, akonpli ministè w kòmsadwa, e ke Dye nan gras la kontinye chèche e nou ka fè mache.